Gen yon konsta ke mwen fè jounen jodi an, malgre tout sa ke yo fè pou yo retire Ayiti pami moun, pami peyi ki genyen nan mond la, e pa rapò ansanm avèk imilyasyon, fason yo trete nou, fason ke yo wè nou, fason ke yo maltrete nou. Men, tout sa yo fè, yo pa janm ka rive retire Ayiti oubyen Ayisyen vrèman anfas yo vrèman. Si jounen jodi an, malgre tout pwoblèm, kalamite ke Ayiti genyen jounen jodi an, Ayiti ka patisipe nan koup di mond 2026, Ayiti pral patisipe nan koup di mond 2026, sa vle di kit nou fè sa nou vle, jan nou vle nan mond la, nou pap ka etenn dife sa. Nou pap ka etenn flanbo sa. Paske flanbo sa a Desalin te mouri kite pou nou an, Tousen, Kristòf Petyon, nou pap ka etenn li konsa. Ayiti rete pou lavi. Ayiti ap toujou anba kale anba zye nou.